Zen lakay cho, humm se lakay m pral tande sa. Bonjou, bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman ou pral kapab itilize tretman sa a pou cheve w. Ok, m pral moutre w kòman ou pral kapab prepare l pou kapab itilize l pou cheve w. Avan m kòmanse ak videyo a, pa bliye abòne, like, pataje, abòne a chanèl la. Chak lè nou lage yon videyo pou pa rate okenn videyo nou lage. E fanatik yo se kisa, kòman ou pral kapab itilize zonyon sa pou fè tretman pou cheve ou. Son tretman ki vrèman efikas, ki vrèman, vrèman efikas. E zonyon sa, m konseye nou achte l pito, ok? Zonyon vyolèt la, m konseye nou achte l pito paske li pi bon ke zonyon blanch lan. M konseye nou achte sa pito. Ok fanatik yo kisa nou pral fè nap bezwen yon kouto nap bezwen yon kouto nap kale zonyon an nap lavel byen lave ok poun ka retire mikwòb la ladanl nap lavel byen lave epi aprè sa ou pral blendel si tout fwa ou pa gen blendè ok ou kapab grajel tou ok ou kapab grajel ok ou kapab grajel janm di nou an. Wap lavel byen lave ok wap lave zonyon an byen lave pou kapab retire mikwòb la ladanl wap fin kale li epi apre ou lavel byen lave lèw fin lavel wap rachel wap metel nan blendè ou kapab ajoute yon ti kras dlo tou piti pa anpil yon ti dlo tou piti mezi pou kapab blendel. Oubyen tou ou kapab graje l. Ok, ou kapab graje l pou ajoute yon ti dlo. Men kisa ou pral fè apre sa? Apre sa, lè ke ou fin e ou fin blende l oubyen ou fin graje l, ok, lè ou fin blende l oubyen ou fin graje l, ou pral pase l sou dife. So, m pral moutre nou kòman n pral kapab fè sa. Ann al swiv rès videyo a, ok. Nou kapab wè a, m gentan lave pa m lan, ok. M netwaye pa m lan nòmalman, m lave l, kounye a m rache l mete l nan blendè. Ok, mwen menm m blende pa m lan. Ou menm ou kapab graje l, ou blende l, ou fè sa w vle, ok. Se ji a ou bezwen. Lè m fin blende l, kisa m pral fè, timoun yo, ok. Kisa m pral fè, m pral pase l sou dife nòmalman. Ok, m pral pase l sou dife. M fin blende l, ok, m fin blende l. Kisa m pral fè lè m fin blende l, ok? M pral pase l sou dife kounya, ok? M pral pase l sou dife. Mwen menm, sa k fè m pase l sou dife, se pou sant lan pa rete nan cheve m, ok? Lè sant lan rete nan cheve m lan, m pa renmen l, ok? M pral pase l sou dife. Lè ke w pase l sou dife, sant lan pap rete nan cheve w. Ok m pral pase pa m lan sou dife. Ok fanatik yo jan nou kapab wè a. La m mete l fon ti bouyi ok. M mete l fon ti bouyi. Timoun li vrèman vrèman santi bon. Vrèman santi bon. Se pa yon bagay kap gen dwòl sant. Lè ke ou pral mete l nan cheve w. Ok kisa w pral fè. Ok lè ke ou fin kite l fon ti bouyi. Ou pa byen kite l bouyi anpil. Mwen menm m pral desann pa m lan la. Kisa ke ou pral fè? Wap pran yon paswa, wap koule l, ok? Paske ou pa bezwen ma, se dlo a ki bon, se dlo a ki enterese w, se dlo a ki bon. Kisa w pral fè lè w fin koule l, ok? Wap kite l frèt. Wap kite l frèt, ok? Apre wap vide l nan yon po, yon po kote ou kapab flite l nan rasin cheve w. Wap bezwen yon po, ou kapab flite l nan rasin cheve a. Ok, apre wap kite l fè yon 20 minit nan cheve w, apre pou lave cheve w. Ok, kantite tan ou genyen an tou, ou kapab kite l fè kantite tan nan tèt ou. Ok, mwen m pral lave cheve m. Ok, map kite l fè yon bon tan nan cheve m, apre mwen lave cheve m. Ok, m pral desann pa m lan ti mwen, paske m pa vle pou l sèch. Se jis sant lan sèlman m pa vle pou rete nan cheve a. Ok, se sa k fè m pase l sou dife. Antouka, timoun, so m konseye nou al fè l. Li vrèman bon, li vrèman enpòtan. Se yon tretman ki vrèman efikas. So, aprè yon semèn pou n vin ban m rezilta, ok, kite yon kòmantè anba videyo a, pa bliye abòne a chanèl la, like, ok, m ap toujou pote sa ki bon pou nou. M ap toujou pote bèl videyo pou nou, depi se tretman ki bon, ok, m ap toujou pote l pou nou fanatik yo. Pa bliye abòne a chanèl la, ok, lè w fè sa ou ankouraje m anpil. Se ti bout videyo sa m te pote pou nou timoun. N ap wè avè m lan yon lòt videyo ankò. Pa bliye abòne a chanèl la, envite zanmi w, envite mennaj ou, nyès ou, matant ou, kouzin ou, ok. Envite yo abòne a chanèl la. Menm jan w jwenn sa ki bon sou chanèl la, pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk ti zanmi w, avèk lòt moun. Tchaw pou yon lòt videyo. Zen lakay cho, humm se lakay m pral tande sa.